te kapout. E premyè fwa nou te vin la, nou pa t gen chans rankontre depite a, paske l pa t la. Mwen salye w, mwen salye w. Men nou toujou ap tande li. E de jèn Josué, jèn nan laj li, men analiz li, se pa, lè w ap tande analiz Josué, epi w gade li, w a di, w panse li pi vye ke sa. Li nan batay, li nan batay. Nou salye Esaïe ki pa la a, e nou salye tout ekip la. E se yon plezi, Louko, pou nou la maten an. Ebyen, nou te gen yon gwoup de polisye ki pase talè a, nan Maten Deba, bien entendu, yo pa te entèveni, yo pa te pale an dirèk. Alò ki yo menm te pale de chèf kabinè DG a ki ta pase lendi swa, anfèt, antre 5 è e 6 è, swa l t al mande non polisye ki ta sanse nan mach yo. Donk, èske se yon enfòmasyon ke nou menm nou konfime o nivo de wo eta majò la oubyen pa? Trè byen. Yonn nan ra fwa, Louko, m pa t branche emisyon an maten an paske m te nan yon konferans, malerezman. Men malgre m nan konferans lan, lè m enfòme de sitiyasyon an, imedyatman, chèf kabinè a te bò kote mwen. Mwen fè pa de sitiyasyon an. E malerezman, li te difisil pou m te jwenn ou pa telefòn. E mwen oblije deplase dirèkteman e pou m vini pale de sitiyasyon sa a e evantyèlman reponn a yonn ou de kesyon ke ekip la ta gen pou mwen. E bon, premye bagay se ke sa pa gen bagay konsa ditou. Dakò? Pa gen bagay konsa ditou e li enpòtan pou nou presize atribisyon yon chèf de kabinè direktè jeneral lapolis la. Chèf kabinè a, li dabò la pou l konseye prezidan an. Se pa atribisyon l. Se pa atribisyon l. Se pa atribisyon l ditou, ditou, ditou. Dabò, li la pou l konseye le direktè jeneral. Li la pou l reprezante direktè jeneral la dan dè seremoni ofisyèl, an ka ou direktè jeneral la ta anpeche. E li la tou pou l redije dè dokiman estratejik e o benefis di direktè jeneral, dè dokiman ka pral gen pou reponn a dè sitiyasyon ki de nati a amelyore kondisyon degzistans polisye yo, tant nan vi prive yo ke vi pwofesyonèl yo. W ap pale de kiyès? Chèf kabinè a se Enspektè Jeneral James Brouillard, ki se yon jèn pwofesè dinivèsite, ki se yon pwofesyonèl, ki se yon inivèsitè. Vwala. E nou pa pral vin pale si wi ou non li te nan yon komisarya a yon moman de la dire. Se ki kapab nan nenpòt komisarya, tankou nenpòt polisye kapab nan nenpòt komisarya a yon moman de la dire. Men djòb li se pa al ankete sou polisye. Djòb sa a li rezève espesifikman a yon antite anndan lapolis la, li rele enspeksyon jeneral. Donk se pou nou klè sou demakasyon sa a ant e travay enspeksyon jeneral ki fè lapolis de lapolis anndan enstitisyon an e yon chèf kabinè ki la k ap travay akote. Donk li te ka petèt pase jis pou l al pran enfòmasyon. Pou nenpòt kèl rezon. Pou nenpòt kèl rezon, dabò sèt en kad siperyè e se chèf kabinè direktè jeneral la nan nenpòt kèl komisarya, nenpòt kèl sou komisarya, nenpòt kèl antite ki reprezante lapolis la, li byenveni ladan l e a nenpòt kèl moman de la dire e ke prezans li e ke prezans nenpòt lòt kad anndan enstitisyon an pa sijè a mezentèpretasyon pa rapò a sitiyasyon k ap devlope kounye a la. Ok. La marche des policiers. Kijan nou menm, donk, nan wo eta majò la, nou apwoche kesyon sa a? Une première dans l'histoire de l'institution. Le directeur général, kòman l apwoche kesyon sa a? Trè byen. Ekip. Trè byen. E jou ki presede mach la, e mwen te pase nan plizyè medya, e plizyè jounalis te poze m kesyon sou sa, e mwen te di ke lapolis la, kòmandman lapolis la pa gen pou l reyaji ofisyèlman sou sa, pou la senp e bòn rezon pa gen yon gwoup ki konstitiye, pa gen yon inite ki rekoni anndan lapolis la ki revandike l de yon demach konsa. Donk pou nou se de moun k ap pale, nou pa gen pou nou reyaji sou sa. Toutfwa, mwen te fè yon rapèl a polisye yo sou kisa règleman lapolis la di. Nan dimanch ki 27, nou vin nan yon sitiyasyon de fèt. Vwala ke sa rive. Ok, li rive, e ke efektivman, yo idantifye gen polisye nan yo, menm si te gen anpil moun ki pa t polisye, men te gen anpil polisye nan yo. Nou rekonèt ke, anfèt, polisye yo, yo mache e yo revandike sa yo santi k ap mache mal, ki afekte swa vi pwofesyonèl yo oubyen vi pèsonèl yo. Dakò. Eben, kant ou gen dè dizèn, de ventèn, m pa konnen efektif la konbyen l te ye, men nou menm nan lapolis la, nou gen pou nou pran on rekil pou nou analize kesyon an, dakò, pou nou adrese kesyon an avèk tout nyans ke sa mande, e kontrèman a dè moun kòmsi k ap fè yon jan pou yo jete lwil sou dife a sou pretèks ke enspeksyon jeneral di yo pral sanksyone e chak fwa yo wè yon wo kòmandman nan yon espas lapolis, yo di a wi, se ankèt y ap fè pou y al sanksyone polisye. Nou pa ka di pa gen bagay konsa, nou pa ka di genyen l tou. Men sa nou di, nou di ke yon sitiyasyon konsa ki rive pou la premyè fwa anndan enstitisyon an, dotan plis ke mesye yo, mesye dam yo, y ap manifeste pou yon koz ki jis, lè n ap pale de sa, e se pa yon bagay ki nan lapolis la pou la premyè fwa, n ap pale yon sistèm dasirans ki kapab reponn a pwoblèm polisye yo ap konfwonte nan espas piblik la nan kad atribisyon yo. N ap pale de yon salè ki yon po chagren, e ke polisye yo pa ka okipe ni pitit yo, ni madanm yo avèk yo. N ap pale de defisi an tèm de materyèl, nèspa, lè lapli ap tonbe, anviwònman imedya kote polisye yo ap travay, materyèl pou yo travay ki pou pèmèt yo akite yo de fonksyon yo nan lè meyè kondisyon de sekirite, pa gon administrasyon ki pa kapab, ki pa gen pou l sezi de yon ansanm de pwoblèm konsa, ki pa fè de pwoblèm sa yo preyokipasyon yo. E administrasyon ki pase yo louko, se te preyokipasyon yo. Administrasyon aktyèl sa a, li bokou aksantye sou ansanm de pwoblèm sa yo. E piske nou konnen pwoblèm sa yo, lapolis la pa dote l de mwayen pèsonèl li pou l reponn a tout egzijans sa yo. Pou egzijans sa yo reponn e polisye yo konnen, se estrikti Leta. E se tout Leta ki dwe angaje, ki pou pèmèt yo pote repons a jan de sitiyasyon sa yo. E w ap wè, imedyatman pwoblèm nan te poze, nan pi wo nivo Leta, chèf CSPN nan, li te reponn pou l te di kòman yo menm nan pi wo nivo pa yo konsyan de pwoblèm yo, e fòk polisye yo menm konprann tou, se pa d'un bon maten y a pral leve, y a pral di donk pwoblèm rezoud, menm si y ap travay sou yo pou yo kapab jwenn yon solisyon. Kisa lwa entèn lapolis la di sou kesyon sendika? Èske li klè nwa sou blan ke polisye pa kapab gen... Li klè, li klè ke lwa 94 la ki pote òganizasyon, fonksyònman e kreyasyon PNH la, e osi avèk règleman de disiplin e jeneral lapolis la, li klè ke yo te astrenn mesye yo a dè dwa de sendike. Dakò? E, men mentenan, genyen dè deba ki fèt sou sa, e depi nan jenèz lapolis la, se sa l te kesyon, e tout moun ki rantre nan lapolis la de 95 a no jou, don mwen menm, don kòlèg ki fè menm pwomosyon avè m, konnen yo te gen dè restriksyon e ke yo te astrenn a yo, ke yo pa gen dwa a yo. Men mentnan genyen dè jiris ki fè dè deba sou sa, e ant lè preskri konstitisyonèl e lè règleman entèn, mentnan kisa ki prime sou lòt. Deba li rete ouvè. Men lenpòtan dan tou sa, tout polisye ki rantre, malgre yo te konn deba te ouvè deja, yo te antre, yo siyen, nèspa, sou prensip sa. Dakò? Men mentenan, kant nou pran la sosyoloji di dwa, Èske selon ou menm, si w pèmèt mwen, si w pèmèt mwen fini avèk pwen sa, Louko, kant nou pran la sosyoloji di dwa, yon prensip ki te fòmèl nan 5 an, nan 10 an, prensip sa vin gen dwa pa fòmèl ankò, e mentnan fòk yo lejifere sou li pou yo pèmèt ke li reponn a ansanm daspirasyon aktyèl yo. E mentnan, moun k ap revandike yo, fòk yo bay aktè yo, fòk yo bay ansanm denstitisyon yo letan pou yo panche sou kesyon an, pou yo kapab adapte tèks ekri yo, puiske a reyalite yo, puiske lapolis la s on fòs legal, li pa ka mache san prensip, li pa ka mache san lwa, e se pa paske gen pwoblèm, moun ki anndan enstitisyon an oblije aji nenpòt kòman. E dan la pèsepsyon, èske o nivo de la direksyon jeneral, nou ta pran l tankou se polisye yo ta astrenn lalwa? Sou baz sa n ap pale a la. Nou, sètènman, sètènman yo anfrenn lalwa. Paske lwa li klè. Men nou tou, nou pa paske nou konnen lwa la tou, n a pral di nou pa rekonèt, ou nou pa rekonèt revandikasyon an. Nou rekonèt revandikasyon yo, yo jis, pa gen ankenn administrasyon ki ka mete an dout jistès de parèy revandikasyon. Men li enpòtan tou pou polisye yo sonje yo fè pati de yon enstitisyon, dakò, ki la pou ranfòse lalwa, ki la pou aplike lalwa, e yo se premye moun ki dwe respekte lalwa, e yn fwa yo menm yo pase akote lalwa, a se moman la, y a pral gen difikilte pou fè aplike lalwa. Donk li enpòtan, li enpòtan pou gen yon kanal de kominikasyon, pa vre, pou enspeksyon jeneral la, avèk direksyon jeneral la, avèk antite, nèspa, ki di yo yo santi yo touche pa kesyon an, donk pou yo jwenn yon modus operandi, pou yo adrese kesyon an, e s'il le faut, pou yo ale nan yon sfè ki bokou pli laj, pou yo lejifere, pou reponn a ansanm daspirasyon kounye a, nou pa ekate posibilite sa a, men mentnan se la nou ye. M anvi mande w, m anvi mande w, alò, poze w kesyon sa a, kòman sa ye a lenteryè de enstitisyon an? Èske polisye yo, yo kapab, lòske yo gen des apreyansyon, de bagay ki ap travèse yo, ke yo ta renmen chanje, pa egzanp, ansanm de revandikasyon sa yo, èske anndan enstitisyon an yo kapab, yo gon kote yo kapab al plenyen sa, yo gon ògàn ki ap tande yo byen avan ke yo ta pran lari? Byen si, byen si, tande, chak chèf de jiridiksyon, e akote de wòl de polisye ke yo jwe, men se osi se des chefs de famille. Paske yo responsab, mwen menm mwen raple m trè byen, e an 95, e lè m te apèn sòti, e plizyè lòt kòlèg e kapab temwanye l, responsab ke m te gen avèk mwen yo, se de moun te konn ap eksplike w, vous êtes de jeunes policiers fraîchement gradués, menm salè w, yo eksplike w kòman pou depanse l. Dakò? Yo montre w mòd de vi ke w dwe genyen pa rapò a salè ke w ap resevwa. Pou pa gen yon mòd de vi ki ale odela de salè w. Une fwa ke ou adopte yon mòd de vi ki ale odela de salè w, imedyatman ou vin vilnerab, a se moman la ou kapab twouve w nan nenpòt kèl sitiyasyon. Donk, e polisye sa yo tou, yo genyen pou devwa adrese e kesyon sa yo a chèf dirèk yo, e chèf dirèk yo yo menm, avèk cheminman ki genyen an, e k ap pote revandikasyon sa yo bay la yerachi. E se konsa w ap wè yerachi a regilyèman yo fè dè reyinyon de kòmandman, kote y ap rankontre lè direktè depatemanto, lè direktè santwo, puiske direktè jeneral la li pa fòseman chak jou etabli yon rapò de pwoksimite avèk chèn nan, bon, avèk chèn nan, men byen antandi avèk yon nivo, avèk yon nivo bokou pli. Gen entèmedyè, fòk gen entèmedyè. Jisteman, donk gen dè entèmedyè k ap charye revandikasyon sa yo, k ap pote l bay yerachi a, men le pwoblèm Louko e Pierre Martin ta tout Lexidor, se ke nou tout ki chita la a, nou konnen difikilte e peyi a e la konfwonte, e w ap wè administrasyon aktyèl la, li apèn rive, kad de debi rechaj polisye yo te gen 2 mwa yo pa t rechaje li, e sou lidèchip administrasyon imedyatman li vini, dè dispozisyon pran e yo ranfòse l. E mentnan, dè travay k ap fèt, dè poupale k ap rantre avèk e moun ki pi wo plase nan Leta pou wè kòman yo kapab swat a double kad de debi sa a e poukwa pa triple l. Kòmandman li menm yerachi a se sa l t ap pi renmen, mete polisye l yo nan yon sitiyasyon pou y ap byen travay. Lè polisye a nan lari pou l pa konnen l ap grate tèt li, kòb lekòl, kòb kay, e kòb pou l bay manje lakay li, omwen pou l konnen dans tous les pays du monde dè pwoblèm sa yo nèg ki polisye, se yon moun ki okipe yon nivo anndan sosyete a, pwoblèm sa yo pa gen pou y ap grate tèt yo pou sa, men toujours est-il, se pa fòseman enstitisyon an tanke li menm ki gen sifizamman de mwayen pou l dote tèt li, pou l okipe l de pèsonèl li, men se de bagay ki depann de tout estrikti Leta e kòmandman li pa janm neglije demach sa yo ki pou pèmèt ke li reponn a revandikasyon. Komisè Louis Jeune, jodi a peyi a lòk, il y a ce qu'on appelle la prolifération des gangs tout kote nan peyi a. Peyi a gangsterize, jan Esaïe renmen di l. Le dossier de Martissant et de Grand Ravine, dosye sa yo preokipe pratikman tout moun. Au niveau de la direction générale, a kisa n kapab atann nou? Mèsi pou kesyon sa Louko. E malerezman nou nan estrikti e nou gen yon atitid, yon reflèks jandam, yon reflèks militè, e la tradisyon, listwa, se sa l ansenye nou, se sa nou aprann. E nou nan estrikti, dè ke nou pale de sekirite, nou wè yon sèl antite, lapolis. Nou wè yon sèl antite, lapolis. Kòmsi nou bliye la sécurité c'est une question plutôt multidimensionnelle. E se chak aktè ki pou okipe l de misyon yo. Okontrè gen de pwoblèm lè yo rive jwenn lapolis la menm se petèt yon echèk e pa rapò a yon ansanm daktè, nèspa, ki pa abòde de pwoblèm e an amon ki fè de pwoblèm de sekirite rive jwenn polisye a an aval. E se chak fè w ap wè chak responsab de jiridiksyon yo alafwa dè polisye, men yo tou yo gon wòl sosyal e ke yo jwe kote yo jwenn aktè yo, nèspa? Pa egzanp, pou yon twonson de wout ki defonse, nèspa? Ki pa fòseman yon travay polisye, men kan li rive bay pwoblèm, se premye moun y a pral wè, y a pral di se polisye ki pa fè travay yo, ò se pa polisye a ki te la pou te jere twonson wout sa a. Yon pak de lwazi, nèspa? Dè lwazi ke moun yo pa genyen, ki kondwi jèn yo a dè fenomèn de kriminalite, men w ap wè tout bagay sa yo, se lapolis yo vin jwenn. Mentnan pou m reponn dirèkteman a kesyon Matisan ke w reponn mwen an, e wi efektivman rantre sid kapital la se yon zòn de tirbilans e si w vle depi Se yon zòn wouj. Depi pwoblèm sa kòmanse. Men anfèt nou kapab di se pa sèlman Matisan ki nan sitiyasyon sa, menm si Matisan li gen patikilarite pa l, ebyen nou kapab wè e fòs de polis yo, direksyon depatemantal Lwès la, e direksyon santral polis administrativ la, donk yo mete tout an èv, e nèspa, pou pèmèt ke popilasyon an, e menm si anpil difikilte ke sa prezante, men w ap wè polisye a, yo tou, polisye yo, yo toujou la, e pou pèmèt ke popilasyon an, li vake aktivite yo, menm si nan dènye jou sa yo, nou rekonèt gen plis e difikilte, men plis difikilte yo prezante, se plis lapolis la tou, e l ap miltipliye posiblite ke l genyen pou l kapab pote repons a solisyon sa a. Trè byen. E alò, ansanm de manifestasyon k ap fèt tout kote nan peyi a, yo toujou notifye lapolis? E sètènman, mwen toujou pran prekosyon pou m mande chèf de jiridiksyon yo, e èske yo notifye pakou yo, e avèk responsab politik yo, avèk moun ki gen pouvwa de konvokasyon nan lari a, e yo toujou di m wi, menm si dans de rares de cas, menm si yo fin notifye lapolis, yo pa sitou respekte e pakou ki defini avèk lapolis yo, e nan sans sa, nou mande kolaborasyon e chèf de pati politik yo, moun ki gen pouvwa de konvokasyon yo, e moun w ap konvoke pou yo pran lari a, se dè Ayisyen, se dè Ayisyèn, y ap sibi pwoblèm nan menm jan avèk tout moun, pitit yo pa ka al lekòl, e peyi a fèmen pou yo tout, donk se tèt yo y ap detwi, lè y ap kraze, lè y ap brize, lè ou fèmen yon twonson, yon entèseksyon, ou oblije. Alò, byen antandi, nou fè dekantasyon ant moun k ap manifeste e moun k ap fè dezòd. Dakò? E moun k ap manifeste, lapolis akonpanye yo pou yo akite yo de manifestasyon yo. Men moun k ap fè dezòd yo, se de moun k ap bloke wout, k ap bloke dè izaje, kilswa pyeton ou motorize, e k ap egzije yo dè frè de pasaj. A se moman la, nou konnen nou pa nan manifestasyon ankò, nou nan yon sistèm kote lapolis pa ka kwaze bra l, l oblije entèveni pou kapab retabli lòd. Pòtpawòl, nou rive nan yon chema kote m gen yon premyè kesyon. M ta swete m gen twa ou de. Alò, menm si m te vini, m te vini pou yon bagay byen presi. Nou tou pwofite. Nou pa ka pase nan maten deba. Nou tou pwofite, m dakò. Lè pòtpawòl la t ap entwodui, li te di li mete l disponib a kesyon Louko, Pierre Martin e Josué. Donk m gen enpresyon si m pa t poze menm li t ap di depite epa w pa poze kesyon. Ann ale, ann ale depite. Bon, la première c'est que nou pale de ou pale de lapolis ki yon sekirite, ki yon sekirite pliridimansyonèl. E men ou rive egzakteman nan ang kote Louko mande w zòn wouj yo. Alò, pou mwen menm gen yon fristrasyon ki kreye chak fwa gen manifestasyon, e mwen menm m ap pale de manifestasyon, manifestasyon pasifik, yo toujou jwenn yon repons bwa fò lapolis. Alò ke kote moun a zam yo, lapolis pa janm prezan. Ou t ap pale de sa maten an. M t ap pale de sa maten an. Nou rive egzakteman nan ang sa a la. Men popilasyon ap viv sa. L ap viv sa. E kòman nou menm nou arive jere kesyon an lòske gen inosan k ap mouri nan pandan manifestasyon, gen moun k ap pase nan lòt ri epi moun tire yo inosamman. Eskize? Gen moun k ap pase nan lòt ri, moun k ap vake a afè yo. Epi ki sa k pase? Moun tire yo. Moun tire yo. Answit, gen manifestasyon tou, se lapolis menm ki kraze manifestasyon yo. Yo gen rezon yo, m pa konnen. Men, dè moun ki pa gen zam. Men, menm popilasyon sa tou ap gade yon seri de moun a zam e k ap egzibe zam yo menm. Sa vle di yo fè videyo, y ap montre yo gen zam, sesi, sela. Men lapolis pa janm prezan nan zòn kote moun ki gen zam yo. Ki rezon? Ok. Premyè sa m ta ka di w sou kesyon lan, depite Pierre Martin, e se ke vokasyon lapolis se pa la pou l kraze manifestasyon. E m pa kwè lapolis janm kraze manifestasyon. Se a ki moman de la dire manifestasyon an vin pa manifestasyon ankò. Ok. Sa a fò nou trè klè sou li. Donk chak lè lapolis entèveni, ke se swa avèk gaz. Se pou korije lè deriv. Pou korije lè deriv. Se pou korije lè deriv. Okontrè, Paske gon bagay ki pa klè nan manifestasyon an. Okontrè, Louko, si lapolis te soti a gaz, li pa t janm itilize l ditou. 1, sa t ap ranfòse estòk li. Li pa t ap bezwen itilize l san bezwen. Dakò? Paske se de bagay ki ekstrèmeman koute lapolis la. E dèfwa lapolis la konn vrèman an sitiyasyon difisil. Donk si lapolis la pa gen kenn enterè, swa pou l t ap gaspiye yon katouch, swa pou l t ap itilize gaz li san bezwen. E fò nou trè klè, se a ki moman manifestasyon an pa respekte sa ki te defini. E kant li pa respekte sa ki te defini, li trè enpòtan ke lapolis la li menm li entèveni pou evite dega, pou evite le pire. Kòm ou konprann lotrejou, dimanch lan, yo rantre nan ATM sikisal Unibank la, yo rantre nan Lakoupòl, yo rantre dè dega ki fèt. Èske kounye a la ou kapab di m nou nan manifestasyon toujou? Men fò nou klè, mesye. Nou menm ki ap pale nan mikwo, k ap pale avèk opinyon piblik la, fò nou klè, ki sa k manifestasyon an? Manifestasyon an, se yon garanti konstitisyonèl, dakò, ke lwa avèk règleman peyi a bay chak sitwayen, e lapolis toujou pote l garan pou pèmèt a chak sitwayen jwi plènman de dwa sa a. Nou pa janm ezite pou nou fè sa. Dezyèm pati kesyon w lan se kesyon moun ki ak zam. Bon, koute, lapolis la pa gen mwayen pou l mete yon grenn polisye dèyè chak grenn sitwayen. Dakò? Nou se anviwon 14 mil polisye pou anviwon 14 ou 12 milyon dabitan. Lapolis an okenn peyi o mond pa janm efikas si dabò tou lè aktè enplike dan la kopwodiksyon de la sekirite pa degaje yon sinèji avèk lapolis pou pèmèt li travay e si osi la popilasyon li pa vini an apui a travay lapolis la. Je crois qu'il est du devoir et même du devoir du député Pierre Martin Tatout qui m'a posé la question d'attirer attention de la police chak kote gen deriv. Pourquoi pas? E se devwa popilasyon an tou pou atire atansyon e ede lapolis la menm e pou l travay, dakò, ki pou pèmèt pou rive delivre, amelyore kapasite sèvis l ap ofri a popilasyon an pou l kapab reponn a atant popilasyon an. Alò, byen antandi, se, alò, pòtpawòl la pale nan kad jeneral, misyon e enstitisyon an. Mwen menm, òmi mikwo a la, mwen kouvri de manifestasyon tou. E lè m fin swiv yon manifestasyon kote ke m obsève e travay lapolis li te kòrèk, m vin la nan demen m di l. Men gen defwa tou m konn wè genyen yon, vwala, gen eksè ki konn fèt, genyen, pa egzanp nan Petion, m konn wè, m pa sonje dat lan egzakteman, men gon kote depi 20 moun, 10 moun reyini, lapolis bay gaz lan, li pase pa gen anyen, li depi li fin, manifestasyon an fin epapiye, manifestan yo fin epapiye, depi 20 moun kanpe yon kote, li pase, li bay gaz, kòmsi mwen wè l, mwen viv li mwen menm pèsonèlman. Donk, Josué, ou pèmèt mwen rete yon ti moman? Ann ale. Dakò, ban m rete yon ti moman. M pa renmen fè sa, men ban m Non, ou ka ale. Ban m rete yon ti moman. Genyen. Kounye a se deba w ap fè. Ah non, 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 se yon kesyon. Non, non, paske n ap pale de lapolis. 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 Bon, nou ka fè ti deba tou. Piske nou nan maten deba. E, alò, e, nivo de, dapresyasyon an, mwen panse ke fò nou bay lapolis la latitid sa tou. Lapolis la pa gen pou l vin di chak sitwayen a ki moman de la dire l santi l an difikilte. M pa kwè, kòmsi latitid pou polisye a evalye yon sitiyasyon, pou l twouve tèl sitiyasyon oubyen tèl òt sitiyasyon danjrez. M panse fò nou ba l dwa sa tou. Non, se li ki espesyalis la. Si se li ki espesyalis la, fò nou kòmanse sispann kòmantè sa yo apati de pwòp apresyasyon pa nou, kòmsi se an fonksyon de sa nou wè, petèt gon bagay ou wè, gon bagay ou pa wè. e pou vin di ke, a monchè, pa t gen anyen! Pa t gen absoliman anyen! Men polisye a pa gen pou l vin di w te genyen tou non. Men mentenan, nou rekonèt tou, Louko Désir, ke konn gen des bavures policières. Wi, nou rekonèt sa. E enstitisyon lapolis la, e m ap di sa an tout modesti ke sa mande, se yonn nan ra enstitisyon anndan peyi a, regilyèman, ki fè ankèt, ki fè bilan, ki di a laprès e a opinyon piblik la, men move grenn nou retire nan sen nou. E nou fè l toutan. Si nou fè l toutan, se paske nou konn gen bavure e nou rekonèt bavure yo, e chak fwa yon moun vin di nou gen tèl bavure, nou ankete sou yo e nou aji. Men latitid, lè polisye a sou teren l ap travay la, fò nou kite l le swen pou l apresye yon sitiyasyon, pou l konnen a ki moman sitiyasyon sa a reprezante yon danje pou li e a ki moman l pa reprezante. De tout fason, pòt pawòl, eskize m Louko, se byen aske lòske jounalis la oubyen, bon mwen m pa jounalis, mwen menm se analis politik m ap fè, e se byen aske lè nou rele konsa, lapolis la menm vin di, mesye kote nou rele a, men rezon an. Paske w ap rekonèt, e ou sot di l, lapolis la pa ka fèt san nou, san popilasyon an. Se nòmal aske lè popilasyon an rele, lè sa zye m ban mwen an, m wè k anòmal la, m rele, epi kounye a lapolis vin eklèsi, lè sa popilasyon an aprann. Alò, m ap vini ak yon kesyon rapid, ou konnen se nèg andeyò m ye, gon pwoblèm. Nou ye. Ah bon, ah ou se nèg andeyò tou menm? Se 4 nèg, non, se nèg andeyò. Wi, e ou konnen, e gon pwoblèm lapolis la e pwovens. Pandan kriz la, n ap pale kriz la. Misye l pòtpawòl, gen yon pakèt polisye, èske m ka di ki pa ka al an pwovens, men de tout fason nèg yo pwofite, polisye yo pwofite de kriz la, yo pa ale ditou an pwovens. E m pa kwè ke direksyon jeneral la, m pa ka di, m pa ka akize l paske m pa konnen si l gen enfòmasyon an. Paske si depatman yo pa fè yon, m te kab di w, yon rapò sou sa, si yo pa chèche konnen sa k ap pase nan chak komin yo, mwen menm mwen konnen. E m gon komisè gouvèneman ki te rive pli lwen pran bagay sa a, paske majistra yo rele, epi l al jwenn direktè depatmantal la, li di men sa k ap pase. Donk, èske nou menm nou pa chèche konnen sa, paske laverite, sa m ap di a se verite, gon pakèt polisye ki tou rete nan grann vil oubyen Pòtoprens, si te gen 6 ou 10 nan komin, si te gen 2 k rete, se 2 sèlman. Donk, mesye yo pa al travay ditou, oubyen mesye dam yo pa al travay ditou, pandan kriz la yo tou pwofite. Èske nou pa chèche konn sa? Bon, mèsi, mèsi, mèsi Pierre Martin pou pwen sa w fè a. Kote m ap pale avè w la la, m pa t gen enfòmasyon sa a. M pa t genyen li, e mwen pa konnen si yerachi a genyen l tou, men toutfwa, mwen note li, e mwen remèsye w pou sa, e m ap fè pa de sa a sitiyasyon sa a yerachi a, e ke yo menm y ap genyen pou yo pou yo aji sou sa. Mèsi bokou. Mèsi anpil, komisè Louis Jean, men avan w ale, m ta renmen konnen donk les priorités de la direction générale jodi a la, sa l ye? Enben, priyorite a li klè e Louko. Priyorite a se dabò moun k ap bay popilasyon an sekirite, se etabli yon minimòm de sekirite pou yo, e parce qu'on ne donne pas ce qu'on n'a pas. E si polisye a leve jodi a la, e li pa li pa santi l gon byennèt, li pa byen an li menm, li p ap ka pote sekirite bay popilasyon an. E priyorite administrasyon an pou lenstan se sa. Gon polisye ki mande yon bagay pou li, m ka mande l? Avèk plezi. Gon seri de komisarya lakay mwen, m konn nan ki eta l ye. Menm kabann nèg yo pa genyen. Wi, sa se vrè. Menm kabann kote pou yo kouche pa genyen. Sa se vrè. E polisye ki pi gen entelijan yo, yo fè tankou lame. Ou konprann? Depi yo rive, non, depi yo rive, yo chèche yon fanm. E sa tou konn fin mete yo nan pwoblèm. Y al viv odela de mwayen yo. Bon, paske bagay la pa ka kenbe. Men, gen de fwa li mete yo nan pwoblèm. Moun kote yo gen ti menaj la, bagay sesi sela, e gen de fwa sa konn kreye jalouzi nan mitan sosyete a, vin fè ke li an difikilte pou li fè djòb la nan zòn kote li ye a. Èske nou pa, m pa konnen. Mwayen. Èske, kòman, kòman, kòman nou wè kesyon sa a, ankadreman, lojistik, polisye yo Mwen m gen yon chans, gen yon lè m wè machin nan, mesye. Enspektè arete m leve kou. Non, men, kòman nou wè kesyon sa? La bòn nouvèl yè maten, se ke jodi a nou fè 2 eksperyans, les deux premières dans l'institution policière, se ke les deux derniers directeurs, oubyen le directeur sortant et l'actuel directeur, se des policiers ki fon karyè anndan enstitisyon an, ki soti dajan, e ki fè cheminman an, e mentnan ki rive direktè polis la. Sètènman, a un moment de la durée, yo te travay hors d'agglomération, yo te travay osi an raz kanpay, donk yo konnen sa polisye yo, yo konnen reyalite a. Mwen menm, mwen konnen l depi an 95, e mwen nan lapolis la, mwen pase anpil kote, mwen konnen, mwen travay anpil kote, mwen konnen l tou. E w ap wè regilyèman gen enspeksyon jeneral ki konn fè dè vizit nan dè vil de pwovens e pou al gade eta batiman yo ki loje komisarya yo e mòd de vi polisye yo tou. Genyen dè rapò peryodik k al jwenn administrasyon yo. Men, m ap redi sa m sot di talè a, li pa fasil. Li pa fasil. Asyèt nou pa depann de nou. Se pa paske, se pa paske, wi nou depann de nou dans une certaine mesure, nou gen yon bidjè, men ki pa toujou pèmèt nou adrese a tout kesyon yo, dakò, men se pa paske administrasyon an, jeneralman yo pa panche sou kesyon an, sou kesyon yo, e mwen di w ke aktyèl administrasyon an, li trè acharne sou kesyon sa a, men li sèlman genyen on ti tan depi li la, l ap travay, an nou gade kisa l ap pote pi devan. Mèsi anpil komisè Louis-Joseph. Mèsi Louko, an dènye mo m ta rap di popilasyon an, e se vrè ke nou nan sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, e men lapolis la se lapolis nou li ye, e pote kole avè l, e n ap fè tout sa k depann de nou pou nou pa frajilize enstitisyon an, paske yè nou te bezwen l, jodi a nou bezwen l, e sètènman a kèlke ran, grad, e a kèlke sektè ke w ta ka apateni, demen si Dye ve, se pa pòtpawòl sa a, men ap toujou gon pòtpawòl, se pa direktè sa petèt, men ap toujou gon direktè, brèf, ap toujou gon lapolis la pou ba w sèvis, an nou pote kole avèk lapolis la. Ebyen, mèsi anpil. Mèsi anpil, komisè. Mèsi, mèsi Louko paske w te resevwa m, mèsi Pierre Martin, mèsi Josué. Avèk plezi. Ok, n ap.